Bonswa tout moun, kòman nou ye? Kòm nou ka wè la, se Brown. Gen yon tounaj k ap fèt deyò a la. E Fedna nan tounaj la, Lion nan tounaj la, Mamina ladann, Cyber ladann, gon bann lòt aktè ki ladann. M pral rele Fedna la, m pral deklare l ke m renmen l. Si l asepte, m p ap lage prank lan. Ok, m pral rele l kounya a, tande, ok, m pral rele l. Fedna! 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 M pral rele l, li pa tande m pral rele l. Fedna! L ap vini, l ap vini, l ap vini. L ap vini. M pral ret byen serye, m pral ret byen serye. Wi Fedna, m bezwen w wi. Ou bezwen? Enhen. Choute m ap choute wi. W ap choute? Enhen. Non, m bezwen w, m gon bagay m bezwen di w. Ou p ap ka tann, ou konnen depi Non, m p ap ka tann, m p ap ka tann. M ap tèlman arete. M p ap ka tann. Wouch. Ban m fèmen pòt la pou m ka di w sa m ap di la. Paske m pa vle moun tande. Fè vit, paske ou konnen m ap choute. M fatige. Fedna, ban m di w, konbyen tan nou gen ansanm? Nou gen zanmi? Oh, 2015, 2015 a 2020, fè 5 an. Ya, fè 5 an. 5 an, wi. Ya, 5 an. M gon bagay m anvi di w depi lontan. Yon bagay ki fason m di w li. M pa konn si se bon moman m ta di w li. Men m ta renmen konnen tou èske ou p ap fache? Non, si w di m gon bagay w ap di m, m p ap ka fache. Sa depan de sa w pral di m nan. Ou p ap fache? Non, bon, m pa yon moun ki renmen fache konsa, men sa depan de sa w pral di m nan. M gen dwa fache, m gen dwa pa fache. Ou pa janm konnen, but ou konnen m pa yon moun ki. Wi, wi, m konn sa, m konn sa. Se sa k fè m chwazi pou m di w sa. Ok, m ap tande w. Ou konnen ke m renmen w. Oh, depi lontan, bon, pa t ap janm rayi m, bon, oh. Bon, depi m nan lasosyete, fò nou rekonèt, epi pou ta rayi m, m ap tande w. Non, se pa renmen sa. M love ou. Hein? M love ou. Kòman sa? M ta renmen gen yon relasyon avè w. Woy! Ou serye? Kòman sa? Oh! Non! Hein, kòman sa? Oh, bon kounye, bon m te avèk zanmi w, m fè timoun avèk zanmi w, kounye w ap vin di w renmen m. Sa pa, ah bon? M pale avè w. Non, bon, pa respè m gen pou ou. Ou konnen ou se yon moun m gen respè pou anpil e ou konnen m gen respè pou tout moun. Men la ou vrèman egzajere, ou pa ka di w renmen m. An m nan tounaj m tèlman okipe kounye a w rele m pou sa, ou di m ou renmen m. Ou pa ka di m ou renmen m bon. Bon, m fè de pitit avèk zanmi w, kounye a m renmen m sa ankò kounye a w vin di w renmen. Èske sa zanmi m nan manje, se mwen k manje l? M pa di sa, men gen yon respè, gen respè pou zanmi w nan baz. M pa pral site non moun, men gen respè pou zanmi w paske m te avèk zanmi w, m fè pitit avèk zanmi w, but la mwen m avè w li nètman enposib pou m ta rantre nan yon relasyon avèk ou. Ok? Ou pa zanmi w nan ankò? Ou pa zanmi m nan ankò? M pa avè l ankò, men gen yon respè pou tèt mwen oh! Antouka bro, Se paske w pa renmen m ki fè w di m sa. Li enposib pou m ta gen relasyon avè w. Paske mwen menm, m se yon moun ki respekte tèt mwen nan tout sans. Poukisa? Pou moun pa site non mal, pou moun pa di Fedna te di Fedna dat, oubyen Fedna pase nan baz li kraze baz, oubyen Fedna pase nan tout pwodiksyon li pase l pou yon nèg. Mwen konèt ou depi 2015, kounye a an 2020 w ap vin di mwen ou renmen m. Bon m di w yon bagay. Ah ah, ki koze sa a? Èske lè w t avèk zanmi m nan, m te janm di w yon bagay konsa? Non, ou pa t ap janm oze di m sa tou. Eben, m pa janm oze di w li paske. An kounye a, yo di apre pòte vach pa chè, kounye a ou vin pran pri vach la tou? E sa m tande yo toujou di, eben cheri w wè vach sa, li trè chè, bon, li trè chè e li pa vann nan mache. Vrèman Fedna? Non, li pa vann nan mache, li trè chè. Dayè mwen menm m pa moun ki ap kouri dèyè moun ki gen, kòman, rezidans, jan yo di bagay la, m pa moun pou sa. Pa paske ou konnen w lòt bò, ou bagay, kounye a m pral kouri dèyè w pou rezidans, m pral, ah, non cheri, m pa t ap janm fè bagay konsa. De tout fason, menm si omwen m te ka, m pa t avèk zanmi w, ou te ka koze avè m, m te ka just m di w, ah bon, nou p ap ka gen relasyon, n ap ret zanmi, bagay sa yo nou p ap ka gen relasyon paske ou se yon moun ki te toujou gen respè pou mwen jiskaprezan, jiska mentnan ou vin di m bagay sa la. M vrèman pa renmen sa w di m nan paske ou te zanmi avèk ex, papa ex mwen, ou pa ka vin kanpe devan m jodi a pou w ap di m renmen m sa. Ou vrèman fè m. pou yon move moun. Paske wè si w fè sa, se swa w ap tante m, oubyen w ap gade kòmsi bagay, m pa konn poukisa w fè sa, men sa w fè a li vrèman pa rive sou mwen, e m vrèman fache kont ou, e w ap wè m pral bloke w sou telefòn ou poutèt sa. Paske wè si w ka oze rele m nan chanm pou di m ke w renmen m, sa w talè w pral di m w anvi kouche. Fedna, ban m di w yon bagay. Oh oh. Sa fè m fè sa. Se paske m renmen w. Ah, ban m tèt mwen avèk renmen an. W ap fè m fache wi. Wè m pa yon moun ki renmen fache fasil, w ap fè m fache. Ki renmen, kote renmen sa sòti? De ki renmen w ap pale? Kote renmen sa? Bon, pa fè m sa tande, pa fè m sa. Se depi an 2015 Pa fè m sa, ok? Mwen konnen ke ou t avèk zanmi m, m te vin, m pa t abòde w, men Kounye a w vin pran piyay? Ou vin, ou anvi bay de pitit tou? Non. Se paske, sa k fè ke mwen di w sa, se paske m konnen ke ou pa avè l ankò. Menm si m pa t avè l 100 fwa, menm si m pa t avè l 277 fwa, ou pa gen nil dwa pou vin koze avè m paske ou se zanmi e m konnen ou toujou pale avè l. Paske ou pa ènmi avè l, ou toujou pale avè l. Kounye a, kòman m pral santi m kounye a m te avèk yon moun ki te zanmi w, kounye a m pral avè w? M pa nan bagay sa, tande, m pa nan bagay sa, ok? Ou pa moun nan. Pa fè m sa, pa fè m sa. Ou ka fè sa w vle, moun nan pa fè sa. Wè, respè m gen pou ou, but m pa bagay, men wè, aprè sa pa janm fè m tenten konsa ankò. Pa janm fè m tenten konsa ankò. Ditou. M ka poze w kesyon? Ki kesyon de la? Ou pa renmen m? Non. Ou pa renmen m? Non, non e non. Ok? Ou pa renmen m? Non. Pa fè m sa. Oh oh. W ap vin di m ou renmen. Wè, wè, si m te konnen sa w t ap vin di la, m pa t ap chita, m pa t ap vin chita bò kote w la la non. Ou pa vin chita bò kote m non? Franchman, wè, si, wè, e pa paske timoun yo deyò a m pa vle timoun yo tonbe, m t ap fè gwo bri avè w la wi baz. Wè pou sa w di a, wè m ap tou bloke w sou telefòn, wè m ap chache non sou telefòn, m ap bloke w sou telefòn e m p ap janm pale avè w ankò. Atò, pou sa m di w la la? Toutan w pa mande m eskiz pou sa w di a, m p ap janm pale avè w. M p ap pale avè w pandan w ap mande m eskiz pou sa w di m nan Brown. Sa vle di renmen w s on peche? M pa di renmen m s on peche, m pa gen dwa di m sa, w ap kenbe pou kont ou. Paske w konnen fò w gon respè baz. Fò w gon respè men. M gen respè pou ou. Lè m konnen ou t avèk zanmi m nan, m pa t janm abòde w. Kounya la m konnen ou pa avè l, e sa fè m vin pale avè w. Oh. Baz. M vrèman, ou wè sa w di a, sa w fè m nan, e pa si m pa t gen respè pou ou baz, m t ap di w wi. M t ap di w. E paske m gen respè pou ou ki fè m pa di w anyen wi. Si e sa sèlman w t ap di m. A Fedna. Montre nou, gade m pou w wè. M s on bo ti gason. M abiye chè, m Pa fè m sa, a bon, w ap enève m wi. E m byen kanpe. W ap enève m. Se sa w ap vin fè m la, w ap enève m. M pa renmen sa w di m nan. Pa fè m tenten konsa. Oh oh. W wè, apati de jodi an, wè ou vin la, wè lè m vin fè tounaj la, m ap pase pase. Ban m di w yon bagay. Pa pale avè m, pa pale avè w. Ou pa ta renmen pou chak semèn pou ap resevwa ti kòb ameriken w? Woy! Ey, ban m di w yon bagay cheri, wè sa w ap di la yo, sa yo pa fè m mache, kòb ameriken pa fè m mache, paske gras a Dye mwen se yon fanm endepandant. Wè, gras a Dye m ka rantre l, ok, m ka rantre l, m ka rantre l chak mwa, gras a Dye, m fè entèlijans mwen travay, Bondye ban m yon talan, li ban m talan, m fè entèlijans mwen travay, m sòti talan m, gras a Dye chak mwa m ka manyen kòb ameriken. M kontan sa w di a. But, avè afè w ap vin di m konsa ke oh si pa ta renmen w voye ti kòb pou mwen chak mwa, ou mèt kenbe kòb ou, kòb ou pa enterese m tande. Ey, pou sa w rele m la? M pa di chak mwa non, m di chak semèn. Chak semèn. Chak semèn? Oh, enben si m pa gaspiye chak semèn m ka gen kòb mwen wi. Si m pa gaspiye chak semèn m ap gen kòb nan bouch mwen. Oh, oh, apa w ap pale? Wè, depi lontan lajan pa t konn fè m mache lè m potko gen pitit. M potko bay, lajan pa t konn fè m mache. E kounye a m gen pitit, m respekte tèt mwen, m respekte pitit mwen. Kounye a lajan ta pral fè m mache. Ou pa ta renmen chak semèn pou w ap resevwa 500 dola ameriken? Non, ou mèt voye 500 dola ameriken ou bay fanm ou, paske m si ke fanm ou ap byen bezwen 500 dola ameriken sa pou regle afè. Epi gade m byen pou wè, m pa jan de fanm lajan ka fè m mache. Ou wè fanm ki edike pa janm kite lajan fè l mache. Sa ka rive fanm nan renmen lajan, l ap travay pou fè lajan, men l pa janm kite lajan fè l mache. E lajan pa fè m pou moun m pa renmen. Ok? Paske m se yon fanm, m fèt mwa fevriye. Ekout, m fèt mwa fevriye, m so, wè, Oskòp mwen di w konsa ke fanm ki fèt mwa fevriye, depi yo pa renmen yon nèg, yo p ap kouche avè l, yo p ap fè lanmou avè l. E sa m ye, depi m pa renmen yon nèg, m p ap kouche avè w, m p ap fè lanmou avè w. Kounye a m ta wè pran 500 dola ameriken yo, lè w vini, ou konnen ou ta pral ouvè pye Fedna, ebyen ou konn sa k pase, ou mèt pran 500 dola ameriken yo, bouyi l ou bwè tande cheri, kòb yo pa enterese m. Kòb yo, ou konn sa k pase? Pa janm rele m nan telefòn, pa janm pale, m ap bloke w e pa chèche al di pèsòn moun ke ou te di Fedna yon bagay konsa. Paske wè si yon moun ta vin repete m bagay konsa, ou konn sa w ap fè? Wè m pa gen rezidans, m pa gen viza, m ap monte Etazini, m al vide tribwa. Ou pa gen rezidans, ou pa gen viza, w ap monte Etazini. W ap konn jòj, w ap konn jòj. Nou wè? Nou wè jan bagay yo pase? M prank li, m pral rele l. Fedna, Fedna, vin pale, vin pale. lakay mwen, paske Fedna, vin pale w, vin pale w, vin pale w. Nan tounaj m te ye lakay ou. Fedna, vin pale w, vin pale w. Pa fè m sa, pa fè m sa. Fedna, vin pale w. Nan tounaj m te ye lakay ou. Gade lòt bò pou wè. Gade lòt bò pou wè. Pa fè m sa m ale. Ban m al lakay mwen tande, pa fè m sa ban mwen. E nan tounaj m te ye lakay ou. Son prank, son prank, son prank. Pa fè m sa, nan ki prank m te ye. Gade pou wè, son prank. Gade son prank, Fedna, son prank. Vin gade pou wè. Vin gade pou wè. Ki bagay prank sa w ap vin di m nan? Paske m te nan tounaj lakay. Ki prank sa? Son prank li ye. Gade yon koze mesye. Ou pa wè son prank li ye? Paske, ou poukisa w fè sa? Ou panse ke m t ap di w bagay konsa? Oh, bon. Ah! Ou pa ta fè m sa, gade w fè m ap pale lèd avè w. Ah, Fedna. Yon ti bout pantalon sou mwen epi w ap vin prank mwen. Sa vle di ou panse ke. Woy timoun, sa sa ye la Brown, poukisa w fè sa? Oh, nan tounaj m yo vin rele m la epi w ap di m ou renmen m, poukisa w fè sa? Ou fè m gentan pale lèd avè w wi. M pa renmen sa non, bagay prank sa m kite l baz. Epi aprè lè Dji te manke kase dan m nan prank lan, m kite l. Ou pa sipoze fè sa. Timoun! Ou serye Brown? Maton Brown, ou sot di sa ka ou pou vin di m ou t ap vin prank mwen vre? Bon, m pa konn dòmi a prank pou moun non. Mwen de timoun yo, m pa janm dòmi a prank pou moun. Avan w al nan peyi w, ou mèt si ke m ap vin ba w yon prank. Epi w ap di m konsa o lajan, Brown. Ou kwè m t ap manje w la pou lajan? M pa fanm ki renmen lajan, tande Brown. Men Brown ap di w l ap ban m lajan. Ou ta pral voye 500 dola ameriken bay yon fanm chak mwa vre Brown? Chak semèn. Chak semèn. Fanm sa, ala, mesye ba kowona sa 500 dola. Chak, mesye o! Son prank li ye, m di w sa, m te bezwen fè w mache. Atan Fedna ban m di w, ou panse si w t asepte, m t ap lage prank lan? W ap lage l? M p ap lage l non. Ah ok. M p ap lage l. M pa kontan w pa lage l vre. Pase m pale lèd avè w. M gentan di w pa fè m tenten konsa bay pa rele m ap fè w bloke w. Pa fè sa. Padon wi freo. Padon. Pa fè sa ankò tande. Pa fè prank sa ankò tande. E timoun, ban m di w, wè, e kòm m pa lage prank lan ba w ankò, ou p ap lage l, m pa bezwen di yo sa. Ou mèt di yo sa, ou mèt di yo sa, ou mèt di l. Timoun, si Brown ta lage prank lan, pa byen avè l tande, paske m di l pa lage prank lan. Depi, ok, depi ou ta lage prank lan, yo mèt abòne avè w, ok? Abòne avè l, e like page, like channel lan, ba l subscribe lan, epi pa bliye ke next n ap gen yon pwojè avèk Brown, but n ap jwenn mwen sou channel Brown nan, nan bèl pwojè avè l. Mezanmi m ap di nou konsa ke m gon bèl pwojè la ki rele La sœur de ma copine k ap soti trè byento e m ap lage l chak mèkredi a 7 è. Ou menm ki pa bezwen rate, ou menm ki pa ta renmen rate feyton sa, jis abòne a chanèl la. Abòne, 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 abòne. Abòne a chanèl la timoun. Abòne a chanèl Brown Fòkè. On sèl Brown Fòkè pou tout on nasyon. On sèl fòkè a wi.